Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan pou n avèk ou jodi an pou yon nouvèl videyo. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Byenvni nan videyo sa, nou espere ke ou anfòm malgre sitiyasyon peyi Dayiti. Jodi a nan videyo sa nou pral pale de ensekirite a k ap vale teren, Prezidan Jovenel Moïse anonse ke, eskize m ekspresyon, li pral met lame nan bouda bandi yo. Gen 9 blende nan blende lapolis yo ki tonbe an pàn. Se sa nou pral kòmante avèk ou jodi a. Non pa m se Elmuller Janvier, mwen kontan pou m sèvi ou. Pa bliye rann mwen sèvis sa, abòne sou chèn sa pou ka jwenn chak videyo nou poste. Pa bliye aktive ti klòch lan. Epi pataje videyo yo pou nou, se sèl fason ke ou kapab ede nou. Nou renmen w anpil, byenvni nan videyo sa k ap kòmanse. Yon lòt fwa, madam, mesye, mwen salye nou tout. Byenvni nan devlopman videyo sa. Nou kontan pou n avèk ou kote nou pral pale de sitiyasyon peyi Dayiti, sitiyasyon kawotik avèk yon ensekirite ki jeneralize nan peyi a, notamman nan rejyon metwopolitèn nan, Pòtoprens. Ensekirite sa a kòmanse ap tabli kò l nan kèk lòt vil nan peyi a, notaman Okap Ayisyen. Prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, fè yon deklarasyon ki choke anpil moun, ki mete anpil moun sou dout. Prezidan repiblik lan te nan ba Latibonit wikenn sa a, kote li anonse ke li pral mete, ankò yon fwa, eskize m ekspresyon, li pral met lame nan bouda bandi yo. Èske lame a dispoze ase de mwayen pou ke prezidan an deplwaye lame? Nou konnen lè lapolis pa ka bay repons avèk yon sitiyasyon, se nòmal. Se nòmal ke yo fè apèl a lame pou lame mete lòd nan dezòd lè yo fin itilize tout dènye rekou ki genyen nan lapolis lan, sa li nòmal. Gen kote lapolis pa ka rantre, se lame ki rantre, sa fèt nan tout gran peyi nan mond lan. Bòn deklarasyon prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, men èske se pa show off, èske se pa fè wè prezidan ap fè wè, èske se pa pwomès san akonpli ke prezidan an kontinye ap fè, paske nou konnen nou gen yon prezidan ki fè, yon prezidan ki toujou ap fè pwomès ke li pa ka akonpli. Jodi an la, moun yo ap tann repons lan, moun yo ap tann entèvansyon lame a nan zòn sa yo. Fòk nou di ke lapolis tante, li pa rive mete lòd nan dezòd, sitou nou konnen nan premyè entèvansyon ke lapolis te fè nan Vilaj de Dye avèk blende ke prezidan repiblik lan te ba yo kòm mwayen, piske chèf lapolis lan, Normil Rameau, li te mande pou ke egzekitif lan te mete mwayen a dispozisyon yo, ok. Premyè entèvansyon ke lapolis fè avèk blende yo, ebyen, blende yo, moun te retwouve yo an pàn sou wout, ok. Se te katastwofik, pa t gen yon rezilta vre. Jodi an la, èske se avèk menm blende sa yo, èske se avèk menm blende sa yo ke prezidan repiblik lan pral voye lame a al mete lòd, al trake bandi yo? Nou konnen genyen 9 nan blende, nan 15 blende ke prezidan repiblik lan t al resevwa nan ayewopò Toussaint Louverture a, nan dat 22 fevriye ane sa a, ebyen 6 mwa aprè genyen 9 nan blende sa yo ki tonbe an pàn. Pa bliye chak blende sa yo koute leta ayisyen anviwon 145 mil dola ameriken, sa ki bay yon total de 2 milyon 175 mil dola ameriken. Dekesman fèt pou ke yo te repare 7 nan blende sa yo ki yo menm tonbe an pàn. Nou konnen nou gon lame, se yon lame ki la se gras ak jefò egzekitif lan li menm li fè pou ke lame sa a li la. Donk se yon lame ke moun pa tande, moun pa wè ki twò aktif ok. Ebyen nou ap tann kisa prezidan repiblik lan, ki fòmalite ki pral ranpli pou ke prezidan repiblik lan mete sòlda ki nan lame a deyò pou yo ale trake bandi pandan ke ensekirite a kontinye ap vale teren. Resaman, wikenn sa a genyen plizyè moun ki tonbe anba bal bandi, ke se swa nan kapital la e nan Okap Ayisyen. Èske blende yo deja repare? Èske blende yo pral a dispozisyon lapolis pou ke lapolis kontinye fè travay ki travay lapolis lan ki se sèvi ak pwoteje, ki se bay sekirite? Se vre blende sa yo se pou lapolis, men blende sa yo, yo sou kontwòl Palè Nasyonal. Si prezidan repiblik lan vle, li ka pran ladan yo pou l mete a dispozisyon lame a. Nou konnen lame a pa genyen twòp mwayen pou apèl sa ke prezidan repiblik lan fè a pou ke lame al trake bandi yo k ap bay pwoblèm nan peyi a, k ap simen dèy chak jou pi plis nan peyi a. Malgre blende sa yo koute leta anpil lajan, anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou yo konnen èske blende sa yo efikas, èske blende sa yo yo prepare ase pou ke yo reponn avèk sitiyasyon k ap devlope nan peyi Dayiti jounen jodi. Ki kapasite, ki fiyabilite blende sa yo pou reponn a sitiyasyon k ap pwodui nan peyi a? N ap soulinye ke blende sa yo te koute Leta ayisyen anviwon 800 000 dola ameriken pou transpò a. Pou transpò sèlman, yo te koute anviwon 800 000 dola ameriken. Se anpil lajan ki depanse pou ke yo genyen blende sa yo an Ayiti, ki pa vrèman operasyonèl daprè sa moun kapab konstate. Premye minis ayisyen an, Joseph Jouthe, li te di ke li deja otorize dekesman anviwon 15 milyon goud pou reparasyon 7 nan blende sa yo, sa ki pral bay yon total 22 blende pou kontinye lit k ap mennen kont ensekirite nan peyi Dayiti. Jodi an la, anpil moun kapab konstate l, lapolis parèt enpwisan devan zak banditism yo k ap repete chak jou pi plis nan peyi Dayiti. Donk, se yon soulajman pou anpil moun lè prezidan repiblik lan fè anons ke yo pral met lame pou kontrekare bandi yo. N ap tann prezidan an, n ap tann lame a alèv pou nou wè èske vrèman lame a pral pote solisyon nan zak banditism yo k ap kontinye nan peyi a. Men kote lajan taks, lajan popilasyon an envesti pou bay sekirite nan peyi a e malerezman jiskaprezan peyi Dayiti poko genyen sekirite ke tout moun ap tann nan. Nou konnen tout peyi, tout popilasyon bezwen sekirite pou l kapab fonksyone nòmalman, pou tout bagay kapab fonksyone kòmsadwa. Madam, mesye, se la m ap mete fen nan videyo sa. Mwen te kontan fè l pou nou, mwen te kontan sèvi nou. Pa bliye, modòd lan se pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi abòne sou chanèl lan. Mwen renmen nou anpil, non pa m se Elmuler Janvier. N ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Tchaw tchaw.